Nan istwa tout pèp k ap viv nan lesklavay, gen yon moman k rive, youn nan patizan esklav yo reziyen l kase chenn laperèz la, epi fè lòt yo konprann yo dwe pran desizyon kase kòd madichon sa a. Se sa k te pase nan tan lontan, nan peyi Lejip, lè pèp ebre t ap grigri anba pat Farawon pandan 430 lane. Pourquoi te dresses-tu ainsi contre moi ? Depuis le jour où ma sœur t'a amené à la Yon jou, Moyiz frape pye l. Malgre tout privilèj li te genyen nan rejim lan, li chwazi desann al batay bò kote frè ebre parèy li yo pou mete yo nan chimen lalibète. Pourquoi as-tu tout détruit entre nous ? Quelle folie s'est emparée de toi ? Celle de ne plus voir un homme faire de son frère une bête de somme. Un esclave qui ne vit que dans l'angoisse. Et qu'on dépouille de sa foi, de son amour, de son espérance. Et cela parce qu'il est d'une autre race, d'un autre sang. Si Dieu existe, non, il n'a pas voulu cela. Ce que j'ai fait, il fallait que je le fasse. Moyiz fè pèp ebre a konprann nesesite pou vire do bay bondye farawon ejipsyen yo, k ap fè dlo kouri nan je yo ak nan je pitit yo. Lè moman an rive pou pran desizyon koupe fache ak Farawon, dapre lòd li resevwa anwo, Moyiz òganize yon seremoni tèt ansanm pou tout gwoup la santi yo solidè. Sètadi kole youn ak lòt. Nan 14yèm jou nan mwa a, yo touye yon mouton. Yo sèvi ak san l kòm siy pou youn rekonèt lòt. Sakrifis mouton sa a dwe fè tout pèp la sonje se dènye fwa y ap manje anba esklavaj, yo pa dwe janm sonje retounen ankò, kèlkeswa mizè y a rankontre pi devan. Gad kijan istwa pasaj Labib sa a sanble ak istwa zansèt afriken yo nan Sendomeng. Menm jan ak pèp ebre a, pèp afriken an t ap sibi depi 300 zan move lavi anba blan franse. Yon jou, menm jan ak Moyiz, Boukman leve kanpe epi li fè Afriken yo konprann Bondye tout bon an pa tolere enjistis. Bondye renmen an, se poutèt sa nou di li bon, pa bay okenn pèp dwa pou fè lòt tounen esklav pou yo ka regle zafè yo. Boukman fè esklav yo konnen se manti lè yo fè yo kwè nèg nwè Afrik fèt pou adore blan e ke yo fè peche mòtèl si yo revòlte kont mèt yo. Boukman fè esklav yo konprann Bondye se lespri, li pa gen koulè, li pa gen ras. Lè l santi moman an te rive, menm jan Moyiz te reyini asanble Izrayelit yo avan seremoni Pak la, Boukman òganize li menm tou yon gran rasanbleman kote 200 delege soti toupatou pou deside koupe fache nètale ak blan kolon franse. Sèlman, olye mouton, li te itilize kochon. Kòm esklav pa t gen dwa fè reyinyon, yo te chwazi nan mitan yon rak bwa pou fè sèman solidarite a an kachèt. Yo prefere mouri pase yo retounen esklav ankò. Something happened a long time ago in Haiti. Gen yon bagay ki pase lontan ann Ayiti. They were under the heel of the French. Pandan yo te sou dominasyon blan franse, Napoleon Twazyèm te fè sèman pandan yo te ansanm, kote yo te di dyab la, Si w libere nou anba jouk kolon franse, n ap sèvi w jouk sa kaba. Jounen jodi a, kolon yo, menm kèk pitit pitit boukman tou, sèvi ak mikwo pou fè kwè se yon kontra Satan e se poutèt sa Ayiti ap pase mizè. Reflechi sou priyè Boukman fè nan Bwa Kayiman. Bondye ki fè solèy klere nou, ki fè loray gwonde, Bondye sa a kache nan syèl la. Kote l ye a, l ap veye sou nou. Li wè sa blan yo ap fè. Bondye blan òdonnen krim. Pa nou an ap voye benediksyon sou nou. L ap mete fòs nan zam nou, kouray nan kè nou. L ap soutni n ranvèse tout pòtre Bondye blan ki fè dlo koule nan je nou. Koute vwa libète k ap pale nan kè nou. Bondye tèlman patizan liberasyon, li desann sou fòm moun pou pote levanjil liberasyon sa a. Kidonk, tout moun ki bay tèt yo non kretyen epi ap apiye opresyon pi piti, oubyen ap fè manti sou pi piti yo, se moun sa yo ki patizan Satan. 1791, se egzòd pèp afriken an anba grif farawon franse. 18 novanm, se pasaj lanmè Wouj. Depi 200 zan, n ap travèse dezè a. Farawon yo resi enfiltre nan mitan nou pou fè ti dife boule. Men jou va, jou vyen, si nou tout aksepte pran konsyans, nou tout se youn, n a rive yon jou sou tè pwomiz. Tout bèt jennen mòde.